Kòman ou santi w aprè ke militan Arnel Belizaire ekate w de Konsèy de Defans? Bon, m panse se yon trè serye. M pa t janm mande pou m t avoka Arnel Belizaire. Quelle histoire? M pa ta ka mande pou m avoka l. Bon, se Arnel Belizaire, pèsonèlman, ki te kanpe nan kou dapèl lendi, ki te di, men ki moun ki avoka l, gen André Michel, gon bann lòt. Je n'avais pas demandé à être son avocat. Bon, m pa pral di m pa t swete sa, konprann? Men, m pa t mande sa. Se li menm ki te fè li. Mentnan ke l pran desizyon li, bon, à la vérité, cela ne me dérange pas du tout. C'est son droit le plus entier. Et à partir de cette action, m pa gen anyen pou m di sou dosye l, m pa gen pou m site non l. Pour moi, c'est un dossier clos et c'est fermé à double tour. Très bien. Men mentnan, Arnel est connu comme un militant politique puisque pendant la gestion de Jovenel Moïse, nou te toujou di c'est un militant politique ke Arnel ye. Mentnan, ou menm ou se défenseur militan politik yo. Jodi a, si Ariel ekate w, c'est qu'en fait, èske ou toujou panse se yon militan politik li ye, ou du moins, èske ou panse toujou misye se yon nèg ki te gen zam nan men l, ou du moins, èske ou panse se paske ou fè, ou epouze menm batay avèk Ariel Henry ki se yon pitit lejitim oubyen mwatye lejitim de Jovenel Moïse e ke misye estime ke jodi a ou nan kan Jovenel Moïse ki fè misye ekate w. Je ne veux plus parler de son dossier. Ça ne m'intéresse pas de parler de son dossier, voilà la vérité. N a gen tan pou nou pale de akò politik la, men franchement, ça ne m'intéresse pas de parler de son dossier. Pour moi, c'est un dossier clos et c'est fermé à double tour. Voilà. Et pourquoi? Non, parce que, non, parce que, écoutez, il est un citoyen, il a pris sa décision, li di gen men 4 avoka ki avoka li, te gen bann lòt avoka ki te nan konsèy la lendi pase, te gen mèt Joseph Manès Louis ki te la, te gen mèt Marc-Antoine Maisonneuve ki te la, te gen mèt Arnel Rémy ki te la, te gen mwen menm ki te la. Li di men ki 4 moun ki avoka l, se 4 moun sa yo ki avoka l. On n'a plus à parler de lui. Pour moi, c'est fini. Le dossier est clos. M pa gen pou m pale de li, m pa gen pou m al nan tribinal. Non, c'est fini. Èske sa pa frajilize w, pa diminye w, pa retire, m ta vle di w, konfyans ke sèten militan politik te fè w? Mais jamais, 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 jamais. Jamais, ça fait partie du combat politique. Ça fait partie du combat politique. Moi, ça me dérange pas du tout, du tout, du tout, du tout. D'autant plus que je n'avais jamais demandé à être son avocat. Poukisa m ta fè sa? Quelle affaire? Quel intérêt? Aucun intérêt. Pour moi, c'est clos, c'est fini. Il a ses avocats, il avance avec son dossier. Pchit. Fini. C'est fini, franchement. E pou militan politik yo, rès militan politik yo, puisque il ne s'agit pas seulement d'Arnel Belizaire, il y avait d'autres militants politiques. M pale avèk yo, m pale avèk yo, à la vérité. E m pale avèk yo, e mwen toujou ap diskite avèk yo. M ap pale tou avèk lòt avoka yo, m ap pale avèk lòt avoka ki te nan dosye a, konprann, ki toujou nan dosye a, m pale avèk yo. M ap gade kisa m ap fè, tu vois. E paske ce sont des amis, sitou militan yo. M gen plis relasyon a militan sa yo ki avèk Arnel. Wi. M gen de trè bòn relasyon avèk yo. Gen anpil ladan yo ki atache a SDP. E sa fè m pa ka pran okenn desizyon de manière cavalière, tu vois. Men, tout compte fait, en ce qui concerne monsieur Belizaire, pour moi, c'est dossier a fini, tu vois, c'est clos. Je n'aurai plus à intervenir dans son dossier, à parler de lui. J'ai entendu des journalistes ki se ansyen alye w, epi des militants des droits humains qui dit qu'aujourd'hui vous êtes le nouveau porte-parole de Ariel Henry. Kisa w ka di m de sa? Écoutez, ce sont des adversaires. Des adversaires politiques. Depuis quand? Ah, mais, la politique est tellement dynamique, monsieur Gary Pierre Paul Charles. Val, la politique est tellement dynamique. Pafwa ou fè advèsè yo, d'un coup de tête ou gentan fè de advèsè. Paske ou pa siyen tèl akò politik ou fè yon advèsè. M t ap di w gen 4 bagay m dekouvri. Di mwen, wi. Premye bagay m dekouvri, m wè gen yon sosyete sivil, pa tout sosyete sivil la, yon sosyete sivil ki fondamantalman rantre nan konfli, nan dezakò avèk politik yo pou yo pran pouvwa. Paske yo estime yon sosyete sivil, pouvwa a se pou li pou li ye, e fòk yo elimine politik yo. E tout sa w wè y ap fè la a, Yo te panse yo te ka amadwe politik yo, fè yo siyen akò ba yo, pou yo pran pouvwa, apre sa pou yo fè platfòm politik yo, elimine politik yo. Bon, men se te kanmenm byen konte mal kalkile, paske nous ne sommes pas des imbéciles. M dekouvri l. Dezyèm bagay m dekouvri, m dekouvri yon entolerans nan peyi sa a. Moun sosyete sivil, gen jounalis ki konsa, gen moun politik ki konsa. Ou pa siyen akò Penn, ou dwe mouri. Ou pa siyen akò Montana, bon, te dwe mouri deja. C'est pas possible. Voltaire a dit, je n'aime pas vos idées, mais je me battrai jusqu'au bout pour que vous puissiez les exprimer. M pa oblije dakò avè w. M siyen yon akò politik pour une gouvernance apaisée et efficace de la période intérimaire, c'est mon droit. Ou pa oblije siyen l. Men w pa siyen l, m pa ka fè de ou yon ènmi pou sa. M dekouvri l'intolérance qu'il y a aujourd'hui dans ce pays. Et la démocratie est définitivement en panne. Paske quand on refuse. Entolerans lan, atan, atan, pa yo nan de, entolerans lan, li te la depi. Li te toujou la. Li te toujou la. Li te toujou la. Men, li te toujou la. Mais quand on refuse à l'autre le droit de défendre la position qui est la sienne, le droit de s'exprimer, le droit de choisir ce qu'il veut politiquement, c'est inacceptable. Est-ce que vous avez, est-ce que, non, non, attendez. Est-ce que vous avez laissé le choix à Jovenel de décider de sa l anvi fè, paske non, non, pa t ou te batay kont chwa l te genyen yo. Èske, Non, c'est le combat politique. Tout compte fait, c'est lui qui avait le pouvoir, il avait tous les moyens de l'État, il pouvait faire ce qu'il voulait faire. Mais j'ai été en face, je l'ai combattu. Mais aujourd'hui, il y a des alliés k ap konbat ou. M pa gen pwoblèm. Ou dwa konbat mwen. Mais vous devez respecter mon choix. Est-ce que vous aviez respecté le choix de Jovenel? Bien sûr. Non. Mais j'ai respecté son choix quand même. Paske se pa mwen menm ki asasinen l 7 jiyè 2021. J'ai été toujours avec lui sur un terrain de combat démocratique. Moun ki siyen akò Penn yo, bon, gen anpil ki vin siyen akò 11 septanm nan, m respekte pozisyon, je n'ai pas signé Penn. Celles et ceux qui ont signé l'accord Montana, men m respekte pozisyon yo, men m pa kwè ladan l, m pa siyen. SDP pa siyen. Men, bref, c'est ça la question. Gen anpil entolerans nan peyi a, e m panse il faut changer. Deuxièmement, c'est l'intolérance. Se kat bagay. Twazyèm bagay mwen dekouvri, se ke nan peyi sa a, gen yon volonte pou yo divize peyi a. Pa egzanp, gen de moun ki di w, bon, ou pa t dwe siyen akò avèk Ariel Henry, SDP pa t dwe fè sa paske Ariel Henry, li te minis sou gouvènman Martelly. Men sa w an serye? Si w al nan Penn, w ale nan Montana, w ap wè gen moun ki te minis Préval, gen ki te minis sou Martelly, w ap wè gen ki te minis sou 2004, w ap wè gen ki te minis, ki te direktè jeneral sou Michel François. Wi, wi, Michel François. Tout kote, byen si. Sa vle di, si w ap. Gen ki te makout. Tande. Pa gen pwoblèm. Tande, tande. Mwen menm m vle jije yon moun sou baz sa l fè pèsonèlman. Sètadi ke m toujou di sa nan SDP, sektè demokratik toujou di sa. Si te gen yon evidans de patisipasyon mesye Ariel Henry nan dilapidasyon fon Petro-Caribe, nan masak Lasalin Bèlè Site Solèy, on n'aurait pas signé avec lui. Men à partir du moment il n'y a pas cette évidence, ou pa ka di m pa ka siyen avè l paske l te nan gouvènman Martelly. Bon, ou menm, nan akò pa w la, gen moun ki te avèk Michel François. Genyen ki te nan 2004, genyen ki te avèk Préval, genyen ki te avèk yon bann lòt. Ce n'est pas sérieux. Faut pas diviser le pays. Ou responsab sa w fè, men w pa responsab sa w pa fè. Se konsa m konprann li. Sa fè twa. Katriyèm bagay, ce sont les faux nationalistes de ce pays. E de, Nasyonalis choven, on va dire. Gade, les faux nationalistes. Franchman, m gade yo avèk pèn, avèk pèn, avèk pitye. Yo di w, bon, e tèl blan pa bon, men blan sa bon, et cetera. Blan sa se blan, e se anbasadè Simpson, sa pa bon, se fout ki bon. E fout bon, ou li tèks lòt la pa bon. Ou li tèks la. Tande, m ap di w, franchman, m pa konprann. M di, kòmsi sa bon, si sa pran pozisyon jodi a, se li k bon, fout bon la, fout pa bon, e mètèn pa bon, entèl pa bon. Men franchman, se les faux nationalistes. Sètadi ke yo gon diskou, e pa rapò yon blan, si l gon pozisyon ki ale nan yon sans ki opoze a enterè yo, e yo renmen tèl blan, paske blan sa a gon pozisyon ki ale nan enterè yo. Franchman, m dekouvri kat bagay sa yo pandan les 3 derniers mois, et définitivement, le combat politique, c'est un combat très dur. Il faut avoir de la force, il faut du caractère, il faut du tempérament pour mener le combat politique. Men tout compte fait, e menm lè w tande tout sa w tande, sote ponpe, sektè demokratik e popilè rete atache a pozisyon ni, e n ap kontinye an fonksyon de konpreyansyon nou de sitiyasyon politik la e an fonksyon de revandikasyon popilasyon an. Paske nou di l e nou asime l. On moun ou pa vle dakò, se pwoblèm pa w. Le 7 juillet 2021, Jovenel Moïse a été exécuté. E jou sa a, dòn politik la chanje, nou rantre nan yon sitiyasyon eksepsyonèl. Il fallait un accord politique. Nous avons négocié et signé l'accord politique du 11 septembre. Èske gon diferans ant Ariel ak Jovenel? Tande, wi, m kapab di gon diferans. Ki diferans ki genyen? Ki diferans m kapab di genyen? Nou te repwoche Jovenel ke l te enplike nan masak Lasalin, nou pa gen repwòch sa a pou Ariel. Wi, men se li k chwazi l. Nou te, wi, men tande. Li k chwazi l. Men si ou kanpe sou sa, se sa m ap di w, pa t ap gen okenn akò politik la. Ah bon? Paske w ap wè gen moun, se Michel François ki te mete yo direktè jeneral, w ap wè gen moun, se Preval ki te mete, gen moun, se Boniface ki te mete. Brèf, se pa nan sa pou n rantre. Ariel Henry, li pa t janm nan menm pati politik avèk mwen. Men m konn pakou politik li. M te konnen l nan Pampra an 1999 lè m rantre nan KID. Lè sa nou fè espas de konsètasyon avèk yo. M vin konnen l aprè nan Fusion. Aprè l vin pase nan Inite. E dènye pati politik li te ladan l se Inifòs de Paul Denis, kòdonatè jeneral adjwen. Brèf, se pakou politik sa m konnen l genyen. Mezanmi, bon. Li gen rapò a Jovenel, li gen rapò a Martelly, bon gen lòt ki te gen rapò a Michel François, gen ki te gen rapò avèk Cedras, gen ki te gen rapò avèk Gérard Latortue, c'est la même chose! Le plus important pour nous, nou siyen yon akò politik, e nan akò politik la, gen revandikasyon popilasyon an ladan l. Et aujourd'hui, ce qui importe pour le secteur démocratique et populaire, c'est la mise en application de l'accord. Sa vle di, jodi a, prensipal pwoblèm pèp la, se sékirite, la lutte contre les groupes criminels. Sa se yon bagay ki fondamantal. La population attend des résultats concrets. Lòt bagay, nou te di fòk gon gouvènman de konsansis, fòk gon gouvènman de konsansis, il faut mettre en place un gouvernement de consensus. Nou te di fòk dosye lajistis yo, prizonye politik, dosye masak Lasalin, Petro Caribe pou avanse, il faut faire avancer ces dossiers. Bref, pour nous, ce sont les revendications de la population, et se yo menm ki fondamantal, tout le reste, c'est détail. Èske w pa fè yon erè lè w te deklare kòmsi w nan sans kòmsi w ap revoke minis lajistis la, sa vle di anpil moun panse ke ou frajilize Ariel, puiske te gen deja yon kontansye ant Ariel avèk minis lajistis la, lè w fè sa kòmsi se te se nou menm ki. Non, il y a deux choses. Première chose, nou siyen yon akò politik avèk Ariel, men nou pa dakò avèk Ariel sou tout bagay. Sa vle di nou gen pèsonalite pa nou, Ariel gen pèsonalite pa l. Ariel pa timoun nou, nou pa timoun Ariel. Nou se de patenè politik k ap kowabite nan yon sikonstans patikilyè atravè yon akò politik ki gen revandikasyon pèp la ladan l. Dezyèm choz, sektè demokratik la toujou nan transparans e se notre force aujourd'hui. Depi nou rankontre Ariel, nou di l, Mesye Premye Minis, Rockfeller Vincent, gon seri de iritan, il faut les écarter. Se pa nou menm ki pran plim nan k revoke l, ki fè arete a. Men, nous avons exigé que des irritants soient écartés, et Rockfeller Vincent, c'était un irritant. Bedford Claude, c'était un irritant. On a écarté des irritants. Nou gen yon pwoblèm pèsonèl avèk yo. Epi lè y ap pale de iritan. Men se pa ou k pran desizyon an. Non, bien sûr. Men, on l'avait exigé. E lè n ap pale de iritan, mesye PPC, jodi a, André Michel se yon iritan, wi. Èske w ka pran André Michel jodi a pou w mete l minis de la justice jodi a? Ou pa ta kapab. Ah ben voilà! Rockfeller Vincent a été un irritant paske li te bloke dosye Petro Caribe, dosye prizonye politik. Men André Michel tou jodi a, si w mete l minis la justice, li pa nòmal. W ap fè PHTK pè, w ap fè jovenelis yo pè, y ap di se pèsekisyon politik ou pral fè. E se sa la politique. Gen de moun ki pa ka okipe. Èske Lambert se yon iritan? Bon, écoutez, je ne veux pas parler de lui puisqu'il n'est pas là. Mwen m pa renmen sa. S'il était là, j'aurais donné mon point de vue. Li pa la, c'est un corégionnaire du Sud-Est, m pa bezwen al bay opinyon m sou li, d'autant plus lè mwen. Hein? Il est sur la scène. Oui, il est sur la scène, mais. Président, oui, oui, bien, président du Sénat. Mais on cite son nom comme président provisoire éventuellement. Oui, bon, écoutez, est-ce qu'il est un irritant? On a déjà cité tellement de noms. Nou te menm te chwazi Mécène 7 février 2021. Nou lage li. On cite le nom du sénateur Leblanc, on cite le nom du sénateur Lambert, y ap site non on doktè nan dyaspora, Jerry Moncoeur, gen moun k ap site on bann non. Et on cite maintenant le nom du maire de Delmas. Ah, bon. Wilson Jeudi. Voilà, pourquoi pas. L'autre semaine, on va citer le nom de Val. Non, il va citer. Comme si, eh, mais si nou va site. Bon, mwen menm gen dwa chwazi li. Bon, kòm jiska prezan, nou menm, nou te chwazi Mécène depi 7 février. E malerezman, lòt moun yo kite konsansis la. Non. Wi, men se yon konsta, Mèt Michel. Je peux répondre. Certainement. Le SDP n'est pas un, nou pa lache moun. Nou pa lache. Nou chwazi Mécène avèk yon bann lòt gwoup. 7 février 2021. Tout lòt gwoup yo kite konsansis la, al fè lòt bagay. Gon kote ki rive, Mécène konstate, nou konstate ke nou pa ka mete l pou kont nou. Et nous gardons les meilleures relations avec lui. À un point tel, li te gon interdiction de départ kont li, nous avons plaidé, nous avons levé l'interdiction de départ, e m kwè lòt semèn l ap kapab vwayaje pou l al lopital san difikilte. Bref, se sa la politik. Nou rete atache a sa nou te fè, a sa nou chwazi. Men, pafwa, ou konn sa, la politique est dynamique. M pa ta ka di m ap rete mete Mécène pou kont Mécène sou do m, m pa ka mete l. Franchman, ce ne serait pas sérieux. Men tande, Michel. E, dènyèman, m wè w nan televizyon, m tande w nan radyo, pandan w pral fè yon entèvyou epi kout zam. Wi. Ou wè l tou. Wi. Èske w konn reflechi sou vyolans ki te konn ap pratike sou manda Jovenel la? Paske Jovenel pa la, men vyolans lan vin pi rèd. Èske finalman, vyolans lan, se pa nou menm politik ki antreteni vyolans lan, ki finanse vyolans lan? Bon, je dois vous dire que, en ce qui concerne le SDP, Secteur Démocratique et Populaire, nous n'avons jamais utilisé la violence comme instrument de combat politique. Nou pa janm fè sa. Nou fè yon batay nan yon kad demokratik. E al gade, depi 2018. Les déclarations que nou fè, se de blòf yo ye, pa tout bon. Non, deklarasyon pa vyolans. Deklarasyon, lanse manifestasyon, nan yon peryòd d'agitation politique, c'est de la communication politique. Communication politique. Men, nou te toujou rete dans les limites de la loi. Depi 2018, 2018, 2019, 2020, n ap lanse manifestasyon. Poko janm gon manifestasyon k lanse san nou pa avize lapolis. Nous avons toujours respecté la Constitution, nous avons toujours respecté la loi. Paske nou di, nou se yon opozisyon demokratik.